Wi, bonswa mesye. Bonswa. Bon, m wè w ap mache nan lari a la, ou santi w anfòm? Wi, mwen anfòm, wi, ak Jezi. Ok. Mwen gen yon kesyon mwen vle poze w. Mwen pa konn si sa ap deranje w. Èske m kapab poze w li? Wi, ou kapab poze m li. Ok. M toujou tande y ap di ane a gen yon kantite jou l pote. Wi. Ou kapab di m konbyen jou yon ane pote? Yon ane pote 365 jou. Yon ane pote 365 jou. Se repons ou sa? Wi. 365 ou 364. Oh! Pa fout betize avè m tande! Ane a pote 365 jou ou 364 jou? Wi. Ok. Ou ka di m kilè l pote 365 avèk kilè l pote 364? Lè l pote 364 la, se lè fevriye pote 28. Ki kote w soti? Men. Ok. Lè l pote 365 jou a, e lè fevriye pote 29. Ou wè ti bonnonm nan soti pou lavi li nou vwè. Men bagay la sot pale nan televizyon an wi. Ok, ok, pa gen danje. Ou di m lè yon ane pote 365 jou, se lè fevriye pote 29 jou. Ti suspens di fè nan mouda w, di moun yo fo poze. E lè l pote, lè l pote 364 jou, se lè fevriye pote 28 jou. 28 jou. Ok. Krab sa soti pete. Ok. Mèsi mesye, se te yon reyèl plezi. Bon, bonswa mesye, kòman w ye? Bonjou mesye, m anfòm wi. Ok, mwen byen kontan paske ou anfòm. M gen kèlke kesyon pou ou, m pa konnen si sa ap deranje w oubyen si m gen aksè poze w kèlke kesyon. Bon, m pako konnen. Poze m si la, si l posib, m a reponn. Ok. M toujou tande y ap di ane a gon kantite de jou li pote. Daprè ou menm, konbyen jou yon ane pote? Yon ane pote 365 oubyen 366. Ou di m ane a pote 365 ou 366. Kilè ke l pote 365 e kilè ke li pote 366? Lè fevriye, mwa fevriye pote 29 jou, 366. Lè l pote 28, e lè sa 365. Ah, lè ke li pote 365, se lè mwa fevriye pote 29. Pèp ayisyen nou pral kriye. 29 jou, e lè ke 366. Non, eskize. Lè l 366 jou, e lè sa fevriye pote 29. Ok. Lè l 365 la, fevriye pote 28. Ok. Kanmenm, tout moun konn fè erè. Se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avè w. Bòn joune. Ok, mèsi. Bonswa, demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Trè byen, gras a Dye. Mwen ka poze w kèlke kesyon, silvouplè? Wi. Wi. Kesyon an, se pa yon kesyon ki dwòl. M toujou tande y ap di yon ane gen yon kantite de jou l pote. Daprè ou menm, ou ka di m konbyen jou yon ane pote? Li ka pote 365 jou ou 366 jou. Ou di m yon ane ka pote 365 ou 366. Wi. Ok, ou kapab di m kilè yon ane pote 365 e kilè ke l pote 366? Lè ane a pote 365 jou, se lè mwa fevriye a pote 28 jou. Lè ane a gen 366 jou, se lè mwa fevriye a pote 29 jou. Ok, ok, mèsi. Men, ou kapab di m ki bò lekòl? Lekòl, École Congréganiste Immaculée Conception de les Antilles. École Congréganiste Immaculée de les Antilles. Ok, mèsi, se te yon reyèl plezi. Bonswa, mesye. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Mwen la, wi. Wè, m gen yon kesyon pou ou, m pa konnen si w ap kapab reponn li. Wi. Ok. M toujou tande y ap di ane a gon nonm de jou ke l pote. Wi. Ok. Men, èske w kapab di m konbyen jou yon ane pote? Yon ane pote 65 jou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Yon ane pote 65 jou. Ok. Oubyen 66 jou l pote tou. Ay! Kisa w di m la? Ok. Ane a pote 65 ou 66 jou? Wi. Ok. Ou kapab di m kilè ane a pote 65 jou e kilè ke l pote 66 jou? Lè fevriye a pote 28 jou, li pote 65 jou. Ki bagay? Lè fevriye a pote 29 jou, li pote 66 jou. Woy! Woy! Jou. Ok. Ou di m lè fevriye pote 60. 6 jou. Se nou mele! 65 jou? Wi. Ou di 68. Non, 65. Jou m te di. Ok. Ou di lè ane a pote 65 jou, se lè ke fevriye pote 28. Wi. Lè ke ane a pote 66, se lè ke fevriye pote 29. Wi. Ti Suspect di fè nan mouda w, di moun yo fo poze. Ok. Ou kapab di m ki kote w lekòl? Kay mwen. Ou wè ti bonnonm nan soti pou lavi li nou vwè. Men bagay la sot pale nan televizyon an wi. Ok, kay mè. Nan ki zòn? M pa konn ki zòn. Ou pa konn zòn lekòl la? Non. Oh! Pa fout betize avè m tande! Ebyen ok. Se te yon reyèl plezi. Mèsi. Mèsi. Ki kote w soti? Bonswa mesye. Bonswa. Bon, se te yon reyèl plezi pou m ansanm avèk ou jodi a. Kòman w ye? Mwen byen. E ou menm? Bon, m trè byen gras a Dye. Mwen gen yon kesyon mwen vle poze w, mwen pa konn si sa ap deranje w. Non, ou ka poze m, men sa pa ka deranje. Ok. M toujou tande y ap di ane a gon kantite jou ke l pote. M kwè w okouran de sa? Wi. Ok. Ou kapab di m Konbyen jou yon ane pote? Yon ane pote 365 jou. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Oubyen 364 jou. Ki kote w soti? Ok, ou di m ane a pote 365 jou ou 364 jou. Ok, kilè yon ane pote 365 e kilè l pote 364? Lè mwa fevriye pote 28 jou, ane a ka gen 364 jou. Oh! Pa fout betize avè m tande! Lè l pote 29 jou tou, ane a sipoze gen 366 jou, 365 jou. Ou wè ti bonnonm nan soti pou lavi li nou vwè. Men bagay la sot pale nan televizyon an wi. Ok. Ou di m li ka pote 365. Oubyen 364. Oubyen 364. Bon, mesye, mèsi. Se te yon reyèl plezi pou mwen ansanm avè w jodi a. Ou menm tou. Dakò. Ti krapa soti pete. Bonswa, mesye. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen jiska prezan, Bondye. Ok. Jodi a, se te yon reyèl plezi pou mwen ansanm avèk ou. Mwen gen kèk kesyon mwen vle poze w. M pa konn si sa ap deranje w. Ou kapab, sa pap deranje m. Ok. M toujou tande y ap di ane a gon kantite jou li pote. Daprè ou menm, konbyen jou ou panse yon ane pote? Yon ane pote 365 jou. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Ou 364 jou. Misye pral kraze peyi. Ou di m ane a pote 365 ou 364. Lè l pote 365. Se lè. Se lè. Fevriye pote 29. Ay! Kisa w di m la? Ok, lè l pote 364. E lè l pote 28. Ki bagay? Woy! Woy! Ok, mèsi. Men, pou nou rive pi lwen, tankou lè l pote 29, kòman ane a rele? Se nou mele! E, m pa konn sa. Ok, mèsi. Se te yon reyèl plezi. Mèsi, fanatik mwen yo se Andy. Ok, fanatik yo, ann rete toujou. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Kòman w ye? M pa pi mal. Ok, m gentan wè w anfòm gras a Dye. M pa pi mal non e ou menm? M anfòm. Ok, mwen gen yon kesyon pou ou ki pa tèlman grav. Ou kapab patisipe avè m? Wi. Ok. M toujou tande y ap di yon ane pote yon kantite de jou. Men, daprè ou menm, ou ka di m konbyen jou yon ane pote? 365 oubyen 366. Ou di m 365 ou 366? Pa vre? Wi. Ok. Ou kapab di m kilè ane a pote 365 ou kilè ke l pote 366? Lè l pote 365, se lè l bisekstil oubyen lè l pote 366, se lè l òdinè. Ok. Ok, pa gen danje. Mèsi, se te yon reyèl plezi. Dakò. Wi, mesye, bonswa. Wi, bonswa. Se te yon reyèl plezi pou m ansanm avè w jodi a. Ni mwen menm tou. Ok. M pa konn si sa ap deranje w si m poze w kèlke kesyon. Sa p ap deranje. Ok. Pa gen danje. Mesye, m toujou tande y ap di ane a pote yon kantite jou. Ou menm, nan lide pa w, konbyen jou ane a pote? Ane a pote 365 jou ou 366 jou. Ok, ou di m ane a pote 365 ou 366. Ou kapab di m kilè l pote 365 avèk kilè ke li pote 366? Lè mwad fevriye pote 28, li pote 365 jou. Lè mwad fevriye pote 29, li pote 366 jou. Ou di m lè mwa fevriye pote 28, li pote 365. Lè l pote 29, li pote 366. Wi. Ebyen ok. Se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avè w. Bòn joune. Dakò. Dakò, mèsi. Wi, bonswa mesye. Wi, bonswa mesye. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M trè byen, pa gen plezi. Ok, mwen ka poze w kèlke kesyon silvouplè? Wi, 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 ou kapab poze m, sa p ap deranje m. Ok. Bon, fè yon ti parèt pi pre kamera, ok. Wi, mesye, ou kapab di m konbyen jou yon ane pote? 365 ou 366 jou. Ou di m ane a pote 365 ou 366 jou. Ok. Kilè l pote 365? Gen, talè wi, ok, m pa konprann kesyon an. Gen ane bisektil, gen òdinè. Ok. Ane a, lè ane a pote 365 jou a, e lè mwa janvye. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Pote. Fevriye, fevriye, fevriye. Pote 28 jou, e lè, oubyen lè mwa fevriye a pote 29 jou. Li 366 jou. Ok. Ou te vle di m ke lè ane a pote 365 jou, se lè mwa fevriye pote 28 jou, epi lè l pote 366 jou, se lè mwa fevriye pote 29 jou. 29 jou. Gen ane bisektil, gen ane òdinè. Ok. Bon, se te yon reyèl plezi pou m te ansanm avè w. Mèsi pou patisipasyon. Ou menm tou, pataje. Dakò. Bonswa, mesye. Bonswa, mesye. Kòman w ye? Anfòm. Bon, m gentan wè w anfòm. Ok. Mwen gen yon kesyon pou ou. Kòman? Ki yon ti pe fawouch, an menm tan, yon kesyon, m p ap di biza non, men m pa konn kòman sa ap ye pou ou. Bon, m gen deranje, men m gen pa deranje, pa gen pwoblèm ap fè. Ok. M toujou tande y ap di ane a gon kantite jou l pote. Ou kapab di m konbyen jou yon ane pote? E bon, ane a pote anpil jou. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bon, m ap detaye l ba ou. Ok, ane a pote anpil jou, w ap detaye l ba mwen. Ou kapab ale. Lè yon ane pote 365 jou, se lè fevriye a pote 28. Lè yon ane pote 366 jou. Ou kapab fè yon ti gade kamera paske mwen jis. Bon, pa gen pwoblèm. Lè ane a pote 365 jou, se lè fevriye a pote 28. Lè ane a pote 366 jou, se lè fevriye a pote 29. Ou di m yon ane, lè l pote 365, se lè fevriye pote 28. Lè l pote 366, se lè fevriye pote 29. Ok. Men ou kapab di m ane sa ki pote 28 la, kòman l rele, e ane ki pote 29 la, kòman l rele? Misye pral kraze peyi. Bon, mesye, twòp kesyon. Kisa w di m la? Ok, mèsi. Ok, mèsi. Ki bagay? Woy! Woy! Se nou mele! Bonswa, mesye. Bonswa. Anfòm? Wi. M pa konnen si w ap disponib pou m poze w kèlke kesyon. Pa gen pwoblèm. Ok. M toujou tande y ap di ane a gon kantite de jou ke l pote. Men pa bò kote pa w, ou ka di m konbyen jou ane pote? Yon ane pote 365 jou. E konsa tou, li dwa pote 366 jou. Ou di m ane a ka pote 365, konsa tou li ka pote 366. Ok. Ou kapab di m kilè yon ane pote 365 e kilè ke l pote 366? Lè ane a pote 365, e lè fevriye a gen yon pil jou. Ki bagay? Woy! M pa konn kijan yo konn di a. Lè l pote 366 jou a, sa vle di li gen plis mwens pase sa l te pote nan 366 jou a. Woy! Se nou mele! M pa fin eseye konprann. Fè yon ti pale pi klè pou m ka konprann. Paske m pa fin konprann sa w di. Mwen di w, lè l pote 365 jou a, se lè fevriye a pote anpil jou. Ki bagay? Lè l pote 366 jou, e lè l pou l desann ba, ba, ba nèt. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ebyen ok, mèsi. Se te yon reyèl plezi. Ok, avan w ale, m gen yon lòt kesyon pou ou. Ou kapab di m ane sa ki pote 365 lan avèk ane ki pote 366 la, ou kapab di m kòman ane sa yo rele? Paske chak gen yon non. Mesye, w pa t mete m lekòl non. M pa t mete w lekòl. Bon, kanmenm. Mèsi. Mwen dakò. Ok. Si ou ta renmen ede m avanse, yon sèl fason wap kapab fè sa pou pi fasil. Jis abòne a chanèl la epi konsa wap ede m avanse.